cheri, w ap sòti? Ah, machè, sa k pase? Oh, sa k pase, bebe? Poukisa w ap repouse m konsa? Men m se madanm ou. Nou te jire pou n te viv devan Dye, devan lèzòm. Kòman? M pa konprann. Madanm ou di m, gade. Lè fini, de ki viv w ap pale m la? Viv ou di m wi. Madanm w ap pale, madanm. De ki viv w ap pale m la, Gayou? Ou tou san cham ou pa menm konn karese w ap pale m de madanm. Machè, kote ou gade tande, machè. Oh, men bebe, de ki cham w ap pale la? Si m fè w yon bagay ki pa sa, ki pa oke, di m pou m aranje sa. Ah, franchman, m pa wè ak ki figi ke m pral prezante w devan zanmi m yo. Franchman, ou fè m wont menm. Cheri, baby, mwen se epouz ou, pa vre? Men poukisa w ap imilye m konsa, cheri? Poukisa? M ta renmen konn poukisa. Ou se epouz mwen? Bon, se yon manman drivayèz ou ap vin di w se epouz mwen. Ala kò tande avèk bagay epouz mwen an. Ou se epouz mwen. Men cheri, poukisa tout bagay sa yo? Ou fè m wont wi franchman, ou maltrete m twòp. Ase! Pawòl ou bon tande. Baby, sa w gen figi w fennen konsa, sa k pase? Paske cheri, cheri, m pa gen anyen. Ou panse si m te gen yon bagay m t ap kache w? Men telefòn ou ap sone, apa w pa pran l? Apèl la pa enpòtan. Men cheri, ou pa menm gade ekran pou wè kiyès k ap rele w lè w rete konsa w di apèl la pa enpòtan. Ou wè m gade ekran, apèl la pa enpòtan, m pa pran l cheri. Ban m pran l pou ou, genlè l enpòtan. Chichi, mon amour, kiyès sòt nèg sa w gen sou mwen an? Kòman sa tounen moun nan apèl? Kiyès ki di sa? Ebyen tounen moun nan apèl la pou ka pike. Men tounen moun nan apèl la, a vle di ebyen e pa nèg ou men moun nan rele w li di w mon amour kounye a w ap di m o wi kiyès ebyen nèg mwen li ye. Ebyen cheri tounen moun nan apèl la. Men men nèg mwen li ye. Moun nan rele w mon amour ou gen rezon vin la avè figi w byen fennen an. Ok cheri, ou panse si m te gen lòt nèg sou ou m t ap pran, m t ap kite w pran apèl la? Li enposib e pa ou k ban mwen non e mwen k pran l wi. Oh oh. An ou gen rezon pat vle pran apèl la. E sak ta pral pase? Ah e pa vre cheri, se yon presantiman m te gen ke ta pral pase yon Se yon presantiman m te gen ke yon bagay. Se yon presantiman ou gen ke yon bagay ta pral pase? Ah cheri, se pa vre, e pa sa. M te gen yon move presantiman ke te gen yon bagay ki ta pral pase nan lari a. E pa anyen cheri. Hein, move bagay ta pral pase nan lari a? Apa e nan lari a w ye? Men bagay la pase wi. Sa w ap di la cheri? Kòman w ap reyaji avè m konsa? Ou pa kwè m? Poukisa w pa kwè m? Bon, men m tounen moun nan apèl la pou wè si se nèg mwen. M pa renmen sa vre non. Tounen nèg, ah! Gad Chichi k ap pase m nan tenten, tounen nèg apèl. Tèlman, tèlman w t ap di m. Freo, kòman w pale avèk Chichi la menm? Oh oh, men ni freo, Chichi gon lòt nèg sou mwen. Chichi gon lòt nèg sou ou, kòman w fè konnen gen lòt nèg sou ou? Oh oh, apa m pran telefòn li la, aprè telefòn li ap sone li pè pran l lè m pran li alo mon amour. Ah, fè wi monchè. Panse, ah monchè, kòmsi pandan yon moun rele yon moun, li di l alo mon amour, li gentan nèg li pou sa? An, kot fidelite a ye la? Ou rele w nèg ou rele w alo mon amour, kot fidelite a ye la? Ou pa ka di se nèg li rele l monchè menn. Yo, monchè, ah ou raz menn. M kite nou la tande menn. Epi pa site non. Men si kòman fè li raz menn? Yon moun li k rele l di mon amour sa, li gentan nèg li pou sa? Li pa ka yon zanmi l tou? Ou ale Chichi? Mesye dam, kot zam nan? Men li wi bòs la. Nou konn sa k pase wè jodi a la, lari a sou kontwòl nou. Nenpòt sa k pase n ap pran l ok. Pa gen cho non bòs la. Ou konn tout sa w di, nou sou lòd ou. Men depi maten m pa wè yon grigri pase la non bòs la. Cheri, lè a poko rive ou mèt poze w ok. Jodi a lari a blanch. Mesye dam, ou wè fanm sa k pase la? Sa sipoze madanm mwen. Al dèyè l mennen ban mwen. N ap bo sa sou de ti chèz. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ey! Ey, ou pa tande y ap rele w? Bòs ap rele w, w ap fè stil. Ti kalo kenbe kou ba. Ou tande y ap rele w, w ap fè stil. Kite m tande bòs, kot bòs la? M pa wè bòs la non mwen menm. Ou rebèl. Respekte moun menm non. Wè si m te ou menm, depi w rive la, ou ta sipoze poze w konn kòman w ap pale avè l. Poze m si m annafè, m pa annafè a pyès moun isi a. Si w pa vle dlo kò w benyen kò w, pale avè m dousman. Ok? Mesye, mesye dam lage. Mèt lage bòs la. Bon l wè zam, sa l ka fè? L pa ka fè anyen non. Sa k pase w? M gen yon misyon pou ou. Ou gen misyon pou mwen, m pa konprann. Ban m di w, mwen vle itilize w nan sa w ye a. Si w ta vle vin pi bèl timoun ke jan w ye a, ou reziye w pou madanm mwen. M pa tande sa w di a, ou fin fou. Vin madanm ou kiyès? Sa m wè a, ou ta ri m anpil. Sou kiyès manmzèl ap rele fout la? E ou menm nan, tyoul. L ap kase bebe l la, kite l pale anpil. Manmzèl frekan anpil wi. Ou wè kiyès k ap pale avè w la, bòs. Gade eta w, w t ap vin byen bèl. Cheri kalme w. Ban m di w bagay. Epi ban m di w sa, ou wè rantre sa nan crâne ou. Ou te mèt tire m jodi a, men mwen menm, jamè o gran jamè m p ap janm ka madanm ou. Jan m ap gade w la ou pa stil mwen, oke? Ou p ap janm ka yon moun m bezwen nan vi m. Sa se metòd pa w la? Ebyen, m pral ba w metòd pa m nan kounye a. Ou wè si w pa deside avè sa m di w la, m ap tiye ni manman w, ni papa w, ni frè w, ni sè w, ni fanmi w nèt m ap detwi l. Alò, ou pa ta renmen wè papa w k ap bay blag avèk Lisifè? Gade figi ti vòlè asasen an! Ou pa lòt ke sa m sot di yo la non, se yon vòlè, yon gwo gang ou ye. E ban m di w sa, ou wè, pa malè, si fanmi m ta gen yon bagay, ou wè, w ap fè gwo cho avè m! Vòlè! Ou p ap janm di m anyen. Apa w se ban m kalòt? Apa w koule? Ah bon wè? Ou pa yon vrè òm vre? W ap oze leve men w sou fi? Ou wè sa k pase? M ap elimine tout fanm ou yo nèt! Ok? Antouka, panse sou sa, ok? Panse sou sa? Panse sou kisa? M pa janm bezwen yon nèg tankouw nan vi m, vòlè, idyo, asasen! Kalme w. L eklate l fè sa? Non, pa fè sa. Pase nou gen dosye. Ou tire l la anba. Figi manmzèl men. Li pa konn moun non bòs la. Genlè e premye fwa l fè wout sa. Nou konnen mwen menm, misyon m pa janm fè kou rate. Ok. Manmzèl genlè pa konn moun non bòs la. Sa m pa renmen lè w ap fè m sa non. Mesye nou pa ka fè bagay yo konsa ok. Wa fè m rale zam pa tire. Pa renmen game sa non apa. Mon amour, mon amour. Kot respè a ye la hein? Pran telefòn ou gen rezon pat vle pran apèl la, oh wi mon amour, mon amour. Se mwen menm, se mwen menm ou tap kontan? Se mwen te yon fi te rele m ou tande mon amour ou tap kontan? Yo, yo, wè sa w fè menn? Wè sa w fè? Se pa ta fè kite sa menn, pa ta kidnape manzè deyò a menn. De nèg vini yo pran Chichi, y ale, y ale, y ale avè l menn. Se pa ta fè chita lè, sa pa ta janm rive Tifi a menn. Kiyès yo kidnape a? Chichi yo kidnape monchè menn. Ou menm ki koz bagay sa rive monchè menn. Ou serye Vinci? Ou menm ki koz sa rive, pa di m serye Vinci. Ou pran deyò a, y ale avè l. Ou nan degaje w. Yo, ann ale, ann pran lari a menn.